Polis nasyonal! Polis nasyonal! E Cha Jenès la, se yon pwojè, tankou jan non an di l, Cha Jenès la se yon pwojè jèn. Se yon pwojè 3 jenn gason sa mete sou pye pou nou mete Jakmèl an valè. Nou gen 2 objektif. Premye objektif la, tankou jan nou di l, se rehose kanaval Jakmèl la ki kòmanse desann, ki kòmanse pèdi valè l. Si n ap gade, nan peryòd pa avan, nan ane avan yo, pa t janm gon Chardidye k ap bay plezi nan lari a. N ap viv la, nou wè bagay la, nou deside moute pwojè sa. Sa vle di, nou bay Jakmèl valè, nou bay Jakmèl wotè nan kanaval la parapò avèk Chardidye a. Dezyèmman, nou vle bay jèn Didye yo posiblite pou yo pèfòme sou yon cha ki pa fasil. Donk, cha sa a disponib pou Didye sa yo, pou yo jwe, pou yo pwouve talan. Ou konnen depi w ap fè pwojè, depi w gon bagay an kou, w ap toujou rankontre plizyè obstak. E nou menm, m ka di obstak nou rankontre a, e m ap santre l nan sa k te pase deja nan dimanch ekoule yo. Tankou dimanch 27 avèk dimanch 3 fevriye, nou te jwenn anpil pwoblèm. Te gen wòch ki t ap tire, te gen boutèy ki t ap tire, nou te ka viktim. E youn nan bagay ki pi deranje nou, se sa ki pase dimanch 3 fevriye. Imajine w dimanch 3 fevriye kote ke li te 10 zè di swa, bon nou te rive nan lè pou kanaval te fini, epi te kòmanse gen wòch ki t ap tire avèk boutèy ki t ap tire. Donk, nou te tande yon anons, yon deklarasyon ke kòdonatè biwo kanaval la te fè kote ke li te deklare ke n ap ensite moun a la vyolans nan kanaval la e li ap endekse nou kòm kwa se yon gwoup k ap ensite moun a la vyolans. Nou panse ke deklarasyon sa a li pa gen plas li e pa rapò avèk travay ke n ap fè nan kanaval la depi 3 zan n ap bay plezi nan kanaval la. Nou panse ke se yon deklarasyon pou kòdonatè biwo kanaval la rektifye paske nou menm nou se de jèn ki kwè nan travay, ki kwè nan sa k rele nan pè, donk nou pa vin la pou n fè vyolans. Sa ka rive pou de rezon, e moun ap fè rezon, k ap fè bagay politik yo atravè kanaval la, nou menm nou pa fè ankenn politik nan kanaval la. Sa ka rive lefèt ke yo jwenn de moun ki kandida oubyen ki gen pòs elektif anndan peyi a sipòte nou, men yo sipòte nou se paske yo kwè nan travay nou an, se paske yo kwè nan sa n ka fè a. Donk nou rete kwè ke li enpòtan e pou biwo kanaval la ansanm avèk lameri, ansanm avèk lapolis pran responsablite yo pou yo fè ke on fason pou pa gen dezòd konsa ki repete nan kanaval la. Paske nou menm tou, nou se de aktè enpòtan nan kanaval la e nou tout nou se de viktim pa rapò avèk dezòd sa k ap fèt nan kanaval la. N ap fini pa deplore atitid biwo kanaval la ki menm yon fwa pa pran le tan pou envite ekip Cha Jenès la ki se, jan kolèg yo di l talè a, youn nan gwo aktè kanaval la depi 3 zan la anviwon. E pa gen youn ki janm bay yon pwotokòl, e pa janm gen menm yon kat de remèsiman pou petèt ki te ka ankouraje nou nan ane k ap vini yo pou n kontinye fè pwojè a, vwa pou n ta di nou ta jwenn yon sibvansyon finansyè bò kote ekip ki toujou ap òganize kanaval Jakmèl la depi lè chak sa. Malgre sa, nou toujou goumen, nou toujou fè le maksimòm de nou menm pou nou mete cha deyò chak dimanch pou bay popilasyon an plezi. Paske menm jan nou menm nou te fè konsta, chak moun ki sou baranki a, sou pakou a, chak dimanch yo fè menm konsta tou, si pa t gen cha jenès la, si pa t gen pwojè cha, lari a t ap blanch kou bann fin antre, yo t ap lage totalman a DJ k ap jwe rabòday, k ap jwe tout kalte mizik sou pakou a. Donk, a chak fwa se de dimanch tè ke yo t ap ye. Donk, sou pwen sa, n ap di ke nou ankò ouvè a meri a, a biwo kanaval la. pou n chita avè yo. Èske y ap ka bay yon sibvansyon ane a? Ou di mwens ki tip de respè ke y ap ba nou pou travay sa a ke n ap fè kòm aktè nan kanaval Jakmèl la. E n ap remèsye grandman tout sipòtè Cha Chans la, tout sponsò ki chak dimanch sa yo asire yo ke nou gen tout mwayen nesesè pou cha a soti bèl, jan tout moun wè l bèl la, byen klere, byen fre a. E n ap kòmanse pa remèsye e n ap pwofite de okazyon sa a pou nou swete Senatè Joseph Lambert yon jwayèz anivèsè. E misye ki se youn nan bon sponsò cha jenès la. Senatè Edo Zeni e ki la avè nou depi ane dènyè. E senatè Wencesclass Lambert, e Jacky Karouli, e Kona, MPPD, 7 a 3 Makèt, 7 a 3 Kenkayri, e te toujou k ap sipòte aktivite a. Le Point Transfert, nou konnen se la pou pran transfè w. Apre sa, Peti Lakay, e ki sipòte nou tou ase byen. E Dòm Wadè, e ki ba nou kout men tou. So, an gwo, se tout sponsò sa yo ki ede cha jenès la pran lari a chak dimanch. San yo, li pa posib. E san yo tou, paske nou deja konnen ke meri a pa ba nou sipò, nou pa t ap jwenn, pa t ap jwenn nou nan lari a, e moun yo a chak fwa t ap antre raz lakay yo. Donk, n ap di moun yo kontinye sipòte cha jenès la. Tout moun ki chak dimanch vin kanpe tann nou pou n ba yo plezi a, e n ap still ba yo randevou a menm kote a, e nou p ap dekouraje, n ap frape, e jiska la viktwa final.